Nou pral fè yon lòt lekti pou ou nan liv Kolosyen chapitre 3, vèsè 7, vèsè 7 a 8. Ou tande? E kalomni an, w ap wè e Labib t ap ban nou yon lis de bagay ke nou sipoze, nou menm ki konn Bondye, nou menm ki resevwa Kris nan lavi nou, nou menm ki se yon lòt kreyati, nou antre nan 1 Korentyen 5, 17 la, nou se yon lòt kreyati, nou sipoze gen bagay nou sipoze bay do, gen bagay nou sipoze separe avèk yo. Donk, ou pral wè ke nan lis bagay ke li ap di nou pou nou retire nan lavi nou, kote l ap di faites donc mourir les membres qui sont sur la terre, l'impudicité, l'impureté, l ap chèche, l ap site yo pou nou, epi ou pral wè, li prale nan vèsè 8 la, l ap di, maintenant renoncez à toutes ces choses, à la colère, l'animosité, la méchanceté, à la calomnie. Ok? À la calomnie, aux paroles déshonnêtes qui pourraient sortir de votre bouche. Tout sa, mezanmi, nou konnen ki konstitiye, nou kapab fè pou nou blese moun nan nan sans sa. Mezanmi, an nou, nou menm ki konnen Bondye, nou menm, alò, m p ap pale la sèlman avèk kretyen, non, men nou menm nou ta sipoze fè bagay yo yon lòt jan, paske nou menm, si nou di nou se moun Bondye, gen bagay lòt moun ap fè, nou pa ta sipoze adone nou a fè yo nou menm. Ou konprann? Donk, nou prale pou yon lòt pwen pou nou di w konsa ke celui qui dénigre rabaisse. Sa vle di, nou te di w ke moun ki ap denigre an, li ap meprize pwochen l. Moun ki ap denigre an, l ap kalomnye pwochen l. E celui qui dénigre rabaisse. Moun ki ap denigre moun nan, li ap rabese moun nan. Kisa rabèsman an ye li menm? Rabèsman an se yon fòm de harcèlement ke li ye. Ok? Moun nan ap harcele w sikolojikman, moun nan ap di de bagay de ou menm, l ap harcele w sikolojikman, yon fason pou l detwi w, yon fason pou l destabilize w, yon fason pou l elimine w. E w ap gen sa tou wi, gen sa tou, rabèsman, gen w ap jwenn li non sèlman, gen, ou ka jwenn li menm anndan fanmi, menm anndan yon relasyon amourez, kote ke madanm nan konn ap rabese mari l, mari an konn ap rabese madanm nan, etsetera. Men la nou menm n ap pale w de manyè jeneral, ke moun nan se advèsè w ke li ye, ke li se mari w, ke li se madanm ou, ke li se yon zanmi w, ke li se yon pwòch ou, ke li se yon vwazinaj ou, ou pa dwe chwazi pou rabese moun nan. Celui qui dénigre rabaisse. Si w ap denigre moun nan, se rabese w ap rabese l. Paske ou fè l nan objektif pou diminye moun nan. Ou fè l nan objektif, bonswa sè Sherley, ou fè l nan objektif pou elimine moun nan, pou detwi moun nan. Èske mwen menm avè w, se sa ke nou ta sipoze fè? Èske nou menm ki di ke nou konn Bondye, nou menm ki di ke nou se moun Bondye, èske nou ta dwe chwazi liy sa tou, kote pou nou chwazi pou n denigre moun? Celui qui dénigre rabaisse. Èske m ta dwe chwazi pou m ap rabese lòt moun? E sa fè lontan de sa, m sonje mwen t ap li yon ti revi, ok, kote ke otè an te gon bagay li te di ki enteresan, e mwen te retni l paske mwen dakò, mwen dakò avèk li. Li di w ke moun ki, celui qui vous rabaisse risque fort de ne pas vous aimer vraiment. Menm si se ta anndan fwaye w, menm si se ta avèk zanmi w, ou ta wè moun nan pran plezi pou l ap denigre w, ou mèt konnen se pa yon moun ki renmen w vre. Menm si w ta wè se mari w k ap di w l renmen w, se madanm ou, l ap di l renmen w, l ap di li sousye de ou, l ap di l this, l ap di l that, depi w ta wè ke, wi, wi, sè Rosemane, ou gen rezon, li la vrèman. Depi w ta wè ke se yon moun ki ap chèche rabese w, ou mèt konnen se yon moun ki pa renmen w. Sè Esperanta, Bondye beni w. Ou mèt konnen se yon moun ki pa renmen w vre. Menm si w ta wè l ap fè sanblan ke l renmen w, pa okipe l, se pa vre. Li pa renmen w, li pa renmen w. Seyè l di Bondye beni w. Li pa renmen w. Paske moun ki renmen w lan, li p ap janm chèche pou li kapab rabese w. E rabesman an, lè moun nan chwazi pou l rabese w lan, li konnen kisa l gen nan tèt li. Li konnen kisa l gen nan tèt li e li fè l pa eksprè. Li fè l nan ki objektif? Li fè l nan objektif pou l desann ou. Li fè l nan objektif pou l fè w parèt lèd devan lòt moun. Se sa l fè. Li fè l nan objektif yon fason pou w kapab pèdi, kòmsi pou w kapab pèdi diyite w, pou w kapab pèdi imaj ke lòt moun te gen de ou. Bon imaj ke lòt moun te gen de ou. Moun nan te gen dwa konnen ke ou se yon moun ki respektye, ou se yon bòn pèsòn, etsetera, patati patata. Epi, moun nan menm menm, monte yon kanpay de denigreman yon fason pou l kapab fè konnen ke sa yo panse de ou an, e pa sa. Pa paske l gen prèv non, pa paske l gen prèv se pa sa non, men se paske li menm, li vle pou l desann ou, li vle pou l destabilize w, li fè l menm. E sètèn fwa, jan m sot di w talè an, li konn fè l pa jalouzi. Se paske li estime ke, e pa rapò a li menm, e yo gen dwa konsidere w plis, yo gen dwa ba w plis valè, li gen dwa konsidere ke moun gen plis zye sou ou, li gen dwa konsidere ke si l pa fè yon jan pou l frennen w, pou l frennen kous ou ye an, si l ap fè yon fason, si l pa, paske li santi ke ou avèk yon vitès, ou avèk yon vitès de kwazyè, kote ke li estime ke w ap fè pwogrè. E souliye sa m ap di w la. Gen moun ki denigre w, ki rabese w, se nan ide ke lefè ke lè moun nan gade li wè w ap fè pwogrè, lè moun nan gade li wè w ap avanse, li te gen dwa antreprann yon bagay e ke sa ke li t ap atann rezilta ke li t ap atann nan li pa jwenn li nan sa li antreprann nan, epi li menm li ta wè petèt ke ou te antreprann menm bagay avè l e ke li wè w ap fè rezilta, li wè w ap avanse, gen moun pa jalouzi l ap chwazi pou l denigre w, l ap chwazi, pa bliye m di w moun celui qui dénigre rabaisse également, l ap chwazi pou l rabese w paske a vitès de kwazyè li wè w ye an, si l pa mete kanpay de denigreman l atè pou l rabese w, pou l fè konnen w pa anyen, pou l fè konnen ke ou pa a la hauteur de sa ke moun wè ou ye an vre. Donk, si l pa fè sa, li panse ke ou prale pli lwen. E l pa ta renmen w ale pli lwen paske li santi ke si w prale konsa, w ap fini pa depase l nèt, w ap fini pa kite l dèyè nèt. E li menm li pa vle sa, fòk li fè on jan otomatikman pou l wè kòman pou l elimine w sou kous la. Ebyen, mezanmi, mes chers amis, nou di moun ki antreprann kanpay de denigreman pou l rabese w la, li fè l nan ki espri? Li fè l nan espri pou l kapab fè w pèdi konfyans nan ou menm. Paske, di m sa w vle, si yon moun chita la pou li rabese w, rabese w, rabese w, ou konnen, avan mwen pale de sijè sa, mwen obsève anpil. Mwen obsève, mwen obsève. M ap gade kòman, mezanmi, de moun pran plezi ap denigre moun. Mwen sezi. Sètèn fwa, m ap tande yon seri de bagay, m ap gade yon seri de bagay. M santi kè m fè m mal. Mwen santi andedan m blese. M ap di, waw! Kòman moun nan fè pran plezi pou l ap denigre yon lòt moun nan eta sa? M di, waw! Kòman moun nan fè santi l alèz, l ap denigre moun nan, l ap di yon bagay ke li pa jistifye l. Li pa jistifye, li pa konnen sa l ap di an. Li pa konnen l. Li pa konnen l. Bon. Donk, mezanmi, se pou m montre nou ke kalomni an, ou pa sipoze kalomnye moun, di bagay ke w pa konnen. E sa k fè, e sa k fè, ou konn wè gen de moun ki ap soufri, anpil fwa, ou pa konnen rezon ki fè moun nan ap soufri a. Anpil fwa gen moun ki ap soufri, se paske yo itilize pawòl nan bouch yo mal, ki retounen kontre yo menm. Se paske yo di bagay ke yo pa dwe di, yo rantre nan sa ke yo pa dwe rantre, ki pèmèt ke yo viktim de pwòp pawòl yo, epi pafwa ou wè moun nan ap soufri, ou menm w ap pran lapenn pou li, e poutan moun nan se sa l fè, tankou pastè Locha Gonmòd te di, e poutan moun nan se sa li fè ke li ap peye. N ap reprann pou sa ke nou te di an, nou di ke sè dènye tan, nou wè yon bagay ki trè an vòg, nou wè yon bagay ki ap fè la une, ki ap fè la une, ou kapab wè sa, Tout kote ou monte, tout kote ou ale, menm si ou monte sou rezo a, menm si, pa egzanp, ou nan antouraj ou, menm andedan legliz, tout kote ou ale, ou wè, gen de moun ki chwazi fè yon kanpay de denigreman kont lòt moun. Nou di w ke sa ki trè mechan. Paske li pa bon pou w ap denigre moun. Denigre moun, w ap desann moun nan. Denigre moun nan, w ap chèche pou atenn a repitasyon moun nan. W ap denigre moun nan, w ap chwazi si moun nan te bèl, w ap chwazi pou fè l sal devan lòt moun. Denigre moun nan, w ap chèche pou desann valè moun nan. Denigre moun nan, w ap chèche pou diskredite moun nan. W ap chèche pou di de bagay malveyan osijè de moun nan. W ap kalomnye l. Ou bezwen fè l pèdi bon imaj ke moun genyen de li. Nou di w ke se trè, trè mechan. Ou menm ki fè sa. E nou di w ke celui qui calomnie, alors celui qui dénigre, moun ki ap denigre, celui qui dénigre, méprize, pou son moun ki ap denigre moun, son moun ki ap meprize pwochen w. E la Bible dit, nan Pwovèb chapitre 11 vèsè 12, kisa li ap fè avèk moun ki ap meprize pwochen li. Li, nou te ba w yon dezyèm vèsè ki se Pwovèb chapit 14 vèsè 21. Nou di w tou, alò, nou di w, celui qui dénigre calomnie, lè w ap denigre moun nan, se chwazi w chwazi pou kalomnye l. E nou te di w kisa kalomnye an ye. Alò, moun ki ap kalomnye an, se yon kalomnyatè ke li ye. Kisa kalomni an ye? Se lè w ap pòte des akizasyon ki fos, de bagay ke w pa konnen, de bagay ke ou pa okouran de li, men ou just fè tèt ou travay, ou di l sou moun nan, ou just fè tèt ou travay, ou wè se sa ki sanble avèk moun nan. Oubyen, e pa paske w wè l sanble moun nan vre non, oubyen e pa paske w wè se sa w ta dwe di anvè moun nan vre non, men w di l yon fason, vu ke w jalou de pwogrè moun nan, vu ke w jalou de pozisyon moun nan, vu ke w jalou de sa Bondye fè de moun nan, donk ou oblije erije w an kalomnyatè yon fason pou kapab denigre moun nan ou fè moun nan parèt lèd. E celui qui dénigre rabaisse, moun ki ap denigre moun nan, se moun ki ap rabese moun tou. E èske labib mande nou pou n rabese moun? Je ne crois pas. Okontrè, pase pou labib ta mande pou n ta rabese moun, li di ke imilite k nan ou an kapab fè w gade lòt moun odesi de ou menm. E kwè m pa ta li kouri li vèsè sa anvan m fini. E Filipyen 2, ban m wè si m kapab gentan fè li vèsè sa ansanm avèk ou. Filipyen chapitre 2, vèsè 3. Nan dezyèm pati an, e pati B an, li di, mais que l'humilité vous fasse regarder les autres comme étant au-dessus de vous-même. Alò, li t ap pale, li t ap di, ne faites rien par esprit de parti. Pa fè anyen pa espri de pati. M ap pran pati pou moun sa a, poutèt sa m rabese lòt la. M ap pran pati pou ekip sa a, poutèt sa mwen rabese yon moun. Ne faites rien par esprit de parti ou par vaine gloire, oubyen pou tire glwa nan sa k ap fèt la, paske w bezwen monte tèt ou. Ou ap chèche pou bese lòt moun. Men li di, mais que l'humilité, pito ou desann ou pito, pito fè w humble, que l'humilité vous fasse regarder les autres. Gade lòt moun ki bò kote w yo kòm, pito gade yo de préférence, comme étant au-dessus de vous-même. Ok? Pito gade yo kòmsi m ta di w ou ta gade yo kòm pi wo pase w, modèsteman ou konpòte w pou gade yo pi wo ke ou, olye ke se ou menm ki ta ap rabese moun. Labib pa ba w dwa pou rabese moun. Paske moun k ap rabese w la, li fè l menm nan espri pou l destabilize w. Li fè l nan espri pou l devalorize w. M ap konseye, pa kite pèsonn moun denigre w. E si moun nan chwazi denigre w tou, pa fè menm jan avè l. Pa fè menm jan avè li, vi ke li ap denigre m, mwen menm tou m ap kòmanse denigre l. Non. Ba l vag. E ba l vag. Pa chèche kòmsi mete w nan menm pozisyon avè l. Dè ke moun nan l ap fè w, w ap fè l tou, Pastè Locha gon mòd li di sa wi, nou vin tankou de mechan. Nou chak nan pwent kòb la, kòd la n ap tire. W ap tire, m ap tire. W ap tire, m ap tire. Nou chak nan pwent, nan yon pwent kòd, m ap rale agoch, w ap rale adwat. Nou vin tankou de mechan ki ap batay. Moun nan chwazi pou l denigre w. Ok, fine. E kretyen yo menm, e lapriyè w ap lapriyè, kontinye lapriyè. Se Bib ou genyen, kontinye li Bib ou. Se Bondye w genyen, kontinye rele Bondye w. Kite l denigre w. Se pa sa l chwazi fè? Si se yon moun ki pwòch ou, yon mari, yon madanm, yon zanmi, ou kapab di l sa, ou kapab pale avèk li dirèkteman. Di l ou vle ke li sispann, li sese pou li rabese w, li sese denigre w. Si li pa vle, li vle kontinye fè l, fine. Kite l fè l. Kite l ale. Paske, youn nan bagay nou konnen, pa janm gen yon kòmansman ki pa gen lafen. Ou mèt ale kote w ale, fòk gen fen an ladann kanmenm. Pa janm gen yon kòmansman san fen. Ou wè m kòmanse pale la, m te ban nou randevou a 8 è, m te fè an sòt aske pou mwen si m pa kòmanse a 8 è. M kòmanse pale a 8 è an, m mèt fè sa m vle, m pa ka al kontinye pale san m pa sispann. M oblije kanpe. Fòk mwen pale. Fòk mwen, m ap pale se vre, men m oblije fin pale kanmenm. Menm si m ta di m ap pale jis mwen, jis minwi pase, inè pase, dezè pase, fò m rive yon moman mwen fin pale. Paske pa gen anyen ki gen kòmansman, ki pa gen fen.